Ou se yon pastè, e se pou la premyè fwa ou deside vin nan bal. E kòman w ye? Byenveni, nou trè kontan resevwa w sou platfòm Guy Wewe Radio a. Kòman w ye? Prezante w ba gran piblik la. Bon, Bondye beni nou, m rele Vilner Eugène, se pou la premyè fwa m vin nan bal. M gen 54 an, m vle di w mèsi dèske w ban m privilèj pou m ka pale avèk pèp mwen an ke m renmen anpil. E m vini la, se pou la premyè fwa, kòm m di deja, ke m leve nan fanmi kretyèn, paran m pa janm ban m chans m t al nan bal. Si yo te gen malè m t al nan bal, y ap mete m deyò nan kay la. M yon pastè pandan 14 an. E m gon legliz ki sitiye nan 8850 Nòdwès 22 èm avni. Gon bagay ke m remake ki fè m vin nan bal, gon levanjil k ap preche kote moun vle moun vin legliz, men nou menm kòm pastè, nou pa janm soti deyò, nou kritike moun yo ki nan bal, y ap al nan lanfè. Men m bezwen konnen, m ap vini, m bezwen konnen kote yo jwenn koze sa a y ap al nan lanfè a. Kòm Bondye k rele m, se Bondye k voye m. Li di m vini la, vin envite kèk moun, oswa tout moun, pou yo vin tande la parole de Dieu, men m pa ka jwenn yo si m pa deplase vin nan kan yo. Aswè a m santi m fyè, kote m chita, se pou la premyè fwa m antre nan yon bal, kòm di, m wè mizik, bon m poko wè moun yo danse, e m gen foli danse. Nan legliz mwen m danse anpil, men aswè a m santi m kontan dèske m la aswè a pou m ka wè monn sa kote yo ye a, m pap kritike l, m pa vin pou m kritike, m vin la pou m di yo ke Bondye renmen yo, menm jan moun yo ki la anndan legliz pandan 30 an, 20 an, paske premye bagay ke m remake, gen yon bann moun ki gen 30 an, 20 an anndan legliz, yo poko ka konvèti. M remake yon bann nan yo anndan, y ap eseye bloke moun ki deyò pa rantre. Se pa sa Bondye di nou. Bondye di nou ale partout le monde preche la bonne nouvelle. M pa konn konbyen moun k ap al kritike, men m pa kyè tou, but m vin fè travay pa m. Wow, my God! Salut, bonswa tout moun, bonjou tout moun. Se pou la premyè fwa m vin nan bal, m son pastè. I pray tonight that mantalite ke m te genyen avan, li chanje. Y'all got this? I know for a fact there's a lot of pastors who never been to a club always talking bad about y'all. But me, as a pastor, I decided to come see you guys. Listen, I would like to say thank you to the one of the best band ever, Harmonik. Félicitations. Album lan bèl, gen youn nan mizik yo yè swa, m fè lanmou ak madanm mwen avè l. Hey, hey, listen. My God. Are you ready to party with? Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Tout moun leve konsa. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Piu, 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 piu. I feel like this. Je prends tout.